Si chak jou n ap tande nan nouvèl, gason k ap bat fanm, gason k ap vyole fanm, ebyen fwa sa a, bagay yo chanje faz. Yon madanm arive vyole mari l byen vyole aprè 5 an maryaj. W ap poze tèt ou kesyon, kòman yon fanm fè vyole mari l? Kòman yon gason fè aksepte yon fanm vyole w? Kote bagay sa soti? E sa k grav nan istwa a, aprè dam nan fin vyole mari l, lapolis mare l byen mare e mete l nan prizon. M pral eksplike w istwa a. Bagay yo melanje nan lakou Pòtoprens, ebyen manifestan yo dekrete lapèmanans dèyè premye minis Ariel Henry. E yo mache ak tout chyen yo, kote yo jwenn André Michel, kote yo jwenn Nenel Cassy, ebyen yo ap fè chen manje grenn mesye sa yo pou malveyan. M pral pèmèt ou tande deklarasyon yo e gade videyo. Ou mèt rete la. Yon ènmi pap janm pran chans atake w si yon bon zanmi pa livre w. Se pou m eksplike w, moun k ap toujou fè w mal se yon moun ki nan sen w. Ebyen frè e sè byeneme, yon dam debake nan yon legliz l ap temwanye kòman li gaspiye yon zanmi. Zanmi sa a ki gen mari l, ebyen li fè pitit ansanm ak li, li toujou ap eksplike zanmi an kòman mari a bon pou li. Nenpòt lè l rele papa pitit li, ebyen fasil fasil li resevwa lajan, tandike li menm li toujou ap soufri ansanm ak pa l yo, ebyen li pa ka jwenn lajan. Li fè move bagay dèyè dam nan, li dejwe l. M pral fè w tande deklarasyon sa yo, jan ti pwovèb kreyòl la di, ebyen de je kontre. Manti kaba. E se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w. E mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a. Sa ap fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an, e kont sa ki se te, Mwen fèt nan dlo, men imedyatman mwen rantre nan dlo, mwen fonn. Mwen fèt nan dlo, men imedyatman mwen rantre nan dlo, mwen fonn. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se sèl. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Ki bèt ki ka viv ni nan dlo ni sou latè? Ki bèt ki ka viv ni nan dlo ni sou latè e ki ka vole? Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke n te anonse w, si chak jou w ap tande gason k ap vyole fanm, gason k ap bat fanm, ebyen fwa sa, gon fanm ki chanje bagay yo. Emilia se yon dam ki marye ansanm avèk mari l depi 5 lane. Aprè 5 lane maryaj sa, selon deklarasyon ke l fè, mari l toujou kouche ansanm ak li 5 fwa pa mwa. Donk, si mwa pote 5 semèn, ebyen chak semèn, dam nan jwenn yon bagay. Li te toujou konn ap panse sa k pase paske mari a nan lasemèn li toujou di l ke l toujou fatige. Se yon sèl jou l di l pa fatige pou li nan wikenn nan. Ebyen sa ki pral pase, yon jou, pandan mari a nan douch li ap benyen, epi dam nan ki t ap ranje kabann, gen yon mesaj ki pral monte sou telefòn mari a. E mesaj sa a ki di, Cheri, mwen t ale lopital la wi, tout bagay pase trè byen gras a Dye. N ap wè talè konsa. Lè dam nan fin wè mesaj sa a, li kòmanse ap doute sou mesye a, ki sa k pase ki fè l pa ka ba li bon sèvis ankò andedan kay la. Men, li pa janm poze mesye a kesyon, puiske chak fwa l konn rapwoche bò kote l nan semèn, nèg la toujou di l li fatige. E l toujou di aske li leve bonè l al travay, li rantre trè ta. Se sof nan wikenn, ebyen, l on ti jan disponib, men se yon jou li bay fi a, apre sa, tout rès moman yo, li souvan fè yo ap dòmi oubyen l ap regle lòt aktivite. Ebyen frè e sè byeneme, yon jou mesye a pral vini epi l ap antre, E rantre l rantre, li te tèlman fatige, li kite valiz li nan salon an, selon deklarasyon dam nan fè ak lapolis. Li rantre nan chanm nan, li retire pantalon sou li, li retire vès li, li retire chemizèt ak boksè ki te sou li. Rapidman, li rantre nan douch. E madanm nan fè konnen, se yon abitid ke mesye a pa t janm genyen, rive voup lakay li epi tou kouri rantre nan douch. Mesye a kouri rantre nan douch, apre sa li monte kabann, pandan l ap fè lekti dòmi vin pran l. Dam nan di kèt, bagay yo pa konn fèt konsa, mesye a konn vini, li salye m, mwen ba li manje, aprè yon ti tan l fin manje, ebyen se lè l pral dòmi, li benyen. Ebyen, lè madanm nan al verifye rad mesye a, li pral gade nan slip li, l ap wè divès mak san. Li pa ka konprann kisa k ap pase. On premye moman, on mesaj monte sou telefòn mari a, di l konsa ke, ebyen, tout bagay te pase byen l t al lopital, epi jounen jodi a pou mari a rantre nan kay la, epi l ap gade nan slip li chaje gout san. Men jiskaprezan, li poko poze okenn kesyon. Jou yo ap pase, li kontinye ap envestige, li kontinye ap fouye zo nan kalalou pou l konnen ki sa k pase ki fè mesye a pa genyen tan pou li, l toujou fatige, se yon sèl jou li disponib pou li depi 5 lane. Ebyen frè e sè byeneme, britsoukou li pral gade, li wè, ebyen, mesye a ki te genyen sekirite rapwoche l, ki te konn toujou ansanm ak li, Ebyen mesye sa a ki konn vin chèche l, ki konn toujou pale ansanm avèk dam nan, li kòmanse ap ba li move jan, dèfwa lè l vin chèche mesye a, se rele l rele l nan telefòn, li pa desann, salye madanm nan, epi pou di mesye a mwen vini ann ale se just rete tann nan machin nan. Li vin pa konprann ki jwèt ki genyen ant sekirite a ansanm avèk mari l. Epi, yon lòt lè, pandan mesye a leve nan maten li pral travay epi l te fin pale ansanm avèk yon moun, lè l gade li wè lè a, ebyen, kouri sou li, li kite telefòn li, li bliye peze bouton power a yon fason pou ke li kapab verouye, li tou kouri rantre nan douch l al benyen. Se nan moman an, ebyen, dam nan li menm, li pral pran telefòn nan, li monte sou Messenger selon deklarasyon l, Ebyen, li pral wè divès ti videyo kote mesye a ap pran plezi ansanm avèk sekirite a. Se nan moman sa a li pral kanpe, l ap swe, kè l ap bat fò, li sezi pou sa l wè a, men tou dousman, li verouye telefòn nan, l fèmen ekran an pou m byen di nou, epi li deplase li kite chanm nan. Lè l fin deplase l kite chanm nan, mesye a fin met rad sou li, li salye l l ale travay. Epi lè mesye a vini, ki sa l fè? Li debake nan yon famasi, l achte 2 Viagra. Li fè manje pou mesye a, byen fè, l fè bon ji, epi l mete ti Viagra a nan ji pou mesye. Lè misye vini, li bwè ji, donk ou konnen imedyatman w fin pran ti bagay sa a, twazyèm pye a pa ka pa fè rip li deplwaye, wè sa m di w la se menm jan, ebyen lè Moyiz t ap plonje baton an sou lamè wouj. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, sa ki pral pase nan dosye a, mesye kanpe rèd, e kòm dabitid, sa pa konn rive l nan semèn, e pa bliye l ap regle koze li anba raje a, donk dam nan pa tèlman twò enterese l, se yon jou pa semèn li bay fi a sèvis. Ebyen, bagay sa ki vin kanpe, nèg la santi li annwiye ansanm ak li, epi l kouche li fon ap repoze l. Ebyen, se nan moman sa a, dam nan ki te byen prepare pou li, mare misye byen mare nan dra ki te sou kabann nan, li te gen deja tann kòd li anba kabann nan, li mare misye anlè, li mare l anba. Epi sa w tande a, ti sa Bondye bay mesye a, ebyen li te konn ki sa l te fè l ret kanpe byen dwat, ebyen li retire rad sou li, m pa kache di w, ou konn wè lè manch ap tonbe anndan pilon, ebyen a tout fòs, san fè prekosyon se vip vip, ebyen se konsa li ponpe e sou nou konprann bagay mesye a, mesye a ki pral foule nan afè li, e apre sa l pral kenbe mesye a, l ap poze l divès kesyon, li rale rigwaz li, li wonfle gason byen wonfle, epi li mare bouch li, epi sa l fè, li rele yon konpayi, li debarase kay la byen debarase, epi l ale fè wout li. Nan demen maten byen bonè, sekirite ki vin chèche patwon pou yo ale travay, tout rele l ap rele l, ebyen, telefòn sone san repons. Lè li eseye rele madanm nan li pa ka jwenn madanm mesye a, li pral desann machin nan, jeran an tou nan lakou a, li pral desann epi li mande jeran an èske l kapab antre. Jeran pral kite l antre e se lè l antre nan kay la, li pral ateri nan chanm nan e lè sa a li pral jwenn patwon mare kou krab sou kabann nan, figi patwon anfle. Baton Moyiz tèt anlè, bagay yo ekstrèmeman konplike. Ebyen l pral pran l, fè twalèt mennaj li, mennen l lopital e rapidman yo pral alète lapolis e lapolis pral chèche dam sa a, mare l kou krab, mete l nan prizon paske li vyole mesye a, apre sa li bat li. Sa pase nan peyi Gana. Mesye pran prekosyon fèt atansyon si nou pap rete ansanm avèk yon fi mezanmi dil sa la lage pyel olye pou nap regle afè nou anba raje a epi pou li menm li ap soufri pa bliye fanm fanm ou wè la se nasyon moun ki gen kè anpil donk esak fè w wè yon gason kapab toujou twonpe yon fi. Men, imedyatman ou wè yon fi twonpe pwòp mari l, se pou yon bi byen detèmine, l pa fè l kòmsi alavole, s on bagay li pran tan l, li pran san l pou l òganize. Mesye, mezanmi, konn kòman n ap jere medam yo si tout fwa n ap jere bagay doub sim nou, pa fè l fè kouvèti, kite l lage pye l pou l al jere afè l puiske konsekans lan kapab trè trè di. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Jounen jodi a fè dezyèm jou manifestasyon kont ensekirite ak kidnapin nan lakou Pòtoprens. Se moman pou nou fè yon kout pye, ebyen, nan divès seksyon kominal yo pou nou konnen kòman sa te ye. Nou pral pèmèt ou tande deklarasyon kèk manifestan ki t ap voye mesaj piman bouk pou otorite yo. Mon frère, an nou kòmanse. Aba leta Ayiti! Yo pa ka Ayiti mwen nan peyi m! Pa gen yon tèt nèg, pa gen kouran, ensekirite, y ap kidnape moun, bagay yo twò rèd! Mezanmi anmwey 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 o! Anmwey moun yo kraze lari! Ala traka, si pa ka gen kouran. Dimitri Vob pou nou tcheke. E Dimitri Vob pou nou tcheke wi paske se mesye sa yo ki tap touche 12 milyon par mwa. E non sèlman sa tou, Prezidan Jovenel Moïse te pran tout dispozisyon pou wè kòman li te kapab bay kouran. Men malerezman, kriminèl yo, yo touye li. E pou dosye kidnapin nan mon frè, tcheke Nenel Cassy, li ka ba w ti detay paske w konnen, chen ki abitye manje ze, toujou manje ze. Tcheke minis enteryè a Litz Quitel, apa Pierre Esperance te di l li kidnape, ebyen pastè Ferre pon kesyon bòbòt, li gen kontwòl kidnapè yo nan men l. Nou konn kote pou n ale. Donk, e mesye sa yo nou te kapab poze kesyon sa yo konsa, nou te kapab jwenn bon jan repons. E ou menm trè chè, poukisa ou nan lari? Ki mesaj w ap voye bay otorite yo? Pa men Andre Michel vini. Andre! Andre! M ta di w vini non, vini non. M ta manje grenn ou. M ta rache zòrèy ou. Vòlè! Ou te di barikad se avni pou lajenès. Jounen jodi a, ou gen primati nan men w. Ou gen e planifikasyon. Ou gen fayès. Ou gen dinite nan men w. Jounen jodi a la, w ap fè makrèl. Jounen jodi a, m di Andre Michel, vin non. Desann atè non. Vin sou metwo non. N ap tann ou. Vin, vin pran, vin fè mouvman avèk nou Andre. Andre vin non. Andre n ap tann ou Andre. Mezanmi, pou di Andre Michel gen grenn vre mesye, pase lè w wè nèg la gon jan ti boul vant li menm jan avè ti kochon k bwè dlo manyòk si ti pye l on ti jan tòde, ti bagay la konsa. Ka vant li gwo vant lan rale. Eyy! Gason gen gwo vant pa gen anyen menm non mesye. Ay vant lan rale anpe ladan. Mesye kase vant lan pa bon pou nou. Donk sa yo pwòp sèlman nan lari a se mache touye prezidan. Mache touye militan. E nan sa yo fò pou yo fè kapital politik yo. Mache touye batonye apre sa anyen ankò. E ou menm bèl papi, ki mesaj ou tap voye bay otorite yo? Mwen m se bèl chofè moto Sinayi. Malgre mesye n ap soufri nou di se pou Ariel ale paske nou pa ka nan povrete sa. Yo te di se Jovenel ki te kenbe peyi an otay. Andre Michel, fè espò a pèp la tande. Si pèp la fache, pèp la ap mache fou tande Andre Michel. Andre Michel fè espò a pèp la. An, kounye a se pa Jovenel ankò, paske m raple nou, nou te nan lari a, n t ap manifeste kont Jovenel Moïse. Kounye a se pa Jovenel Moïse ki gadyen sistèm, se pa li ki tchoul. Men m ta renmen konnen kiyès ki bloke peyi a kounye a. Qu'est-ce qui se passe? Bagay yo ekstrèmeman konplike. Ki dènye mesaj ou te genyen pou Mèt Mimi? Pran bon, paske l ap mache pran w gen lakay ou gen bagay. Fè respè w André Michel. Mèsi. Merci, se te yon plezi mon frère, ale an pè. Men mwen wè yon gwoup ansanm avèk yon chyen nan men yo, epi yo nan manifestasyon, genyen ki sou moto, mesye sak pase, apa nou nan manifestasyon a chen, Piga se vyolans nap fè non sak pase esplike nou esplike nou poukisa ebyen nou vini ansanm avèk chyen sa a nan manifestasyon jounen jodi a eske chyen an ebyen viktim de ensekirite ak kidnapin konprann koze yo pa piti non se grangou an grangou ak lavi chè donk frè e sè byeneme nou kapab wè pandan dènye moman yo la lèzayisyen yo inove anpil wè sa m di w la yo vin a chyen nan manifestasyon se gwo koze. Men poukisa nou pa mete chyen an atè, kisa lap fè sou nou? Sa nou pral fè avèl, ki misyon spesyal nou genyen pou li? Ti peyi teyat, bagay yo tèlman ekstraòdinè, son bagay tèt chaje. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi. Èske w wè de koze nan la repiblik? Gen moun mwen m pa janm renmen gade match ansanm ak yo. Ou ka chita wap gade yon match la se kòmsi w wè l li sou tèren an tou. Lagoch, l ap fè kout pye. Yes! Ale konsa. Non, moun sa yo pa moun ou gade match ansanm ak yo. Donk misye rive nan stad, l ap gade yon match, men se kòmsi l te sou tèren an, gad jan l ap fè dèyè l, ann ale. Donk, M gen enpresyon dèfwa lè moun nan ap fè sa, menm konsyan l pa konsyan ke se aksyon sa yo l ap poze. Paske franchman ou pa ka chita ou vin gade yon match epi se kòmsi ou te sou tèren an se Woy! Men se kwa listwa dan le peyi? Ala traka pou lave kay tè papa. Medam, matmwazèl e mesye pa bliye ou branche sou chanèl pa w la, yon salitasyon spesyal a chak fanatik, pa bliye ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa a, Abone, like, pataje. Pa ezite kite yon kòmantè, di nou ki kote wap koute nou. Yon fason nan pwochen videyo ke nap gen pou nou fè, nap gen chans voye yon salitasyon spesyal pou ou ak zanmi pa w, zanmi enfo w, zanmi kè kontan w, Fouco. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Jan ti pwovèb kreyòl la di se sòt ki bay, enbesil pa pran. Medam, matmwazèl e mesye, gen de moun ou gen nan men w, gen de moun ou gen nan lavi w, gen de zanmi ou genyen, fò w pa pale ansanm ak yo. Menm jan gen de rèv ke ou genyen, gen de pwojè ke ou genyen, se wè pou moun wè w ap fè yo san pale, paske imedyatman ke ou pale yo, ebyen yo ap detounen w si tout fwa yo wè ke sa ou pral fè a se pral yon bagay k ap ekstraòdinè, w ap jwenn anpil moun ap felisite w, w ap jwenn anpil moun ebyen ap grade w, yo ka dejwe w depi nan wout. E n konnen nan sosyete ayisyèn nan, ebyen nou konn toujou fè fas ak jan de ka sa yo. Yon dam ki genyen zanmi li. Zanmi an fè pitit ansanm avèk yon mesye. Ebyen pitit sa a zanmi an fè ansanm avèk mesye sa a, a chak fwa dam nan di l pa gen lajan, li di l gen pwoblèm, imedyatman l rele mari l nan telefòn oubyen ansyen nèg li, paske ansyen bon toujou bon, a e gon fanm ou gen ou fin fè w pitit ansanm ak li, depi w rele l, donk. Sa ka rive, nou pa marye, n pa nan kay, men n toujou distrè nou, nou gon timoun ansanm. Nou kapab toujou pataje lanmou, wè sa m di w la pou n chofe timoun nan. You understand me? Ebyen sa ki pral pase frèzesè byeneme, ebyen dam sa a ki fè pitit ansanm avèk mesye a, imedyatman l gon tèt fè mal, se rele mesye a di l mwen gen tèt fè mal, mwen gen pwoblèm, pitit bezwen sesi, pitit bezwen sela, ebyen li toujou disponib e dispoze pou voye lajan. Men, zanmi an tou li menm, li genyen pitit. Pitit zanmi an genyen an, se li menm k ap bat mizè, podyab li fin fè pitit ansanm avèk on nèg, nèg la pa mande l kisa l pot pou vann, se dlo l ap bat pou l fè bè. Ebyen, lè li menm li gen pwoblèm, li konn rele zanmi an di, a, afè m pa bon non. Ebyen, zanmi sa a konn toujou depane l. Li konn toujou di l vin chèche lajan, vin chèche manje pou timoun yo. Donk, se pou m montre w nan ki nivo zanmi sa a te bon pou li tou. Men, li te konn santi li nève, li konn santi li annwiye ansanm avèk zanmi an, depi l ouvè bouch li l ap pale, o wi nèg mwen, papa pitit mwen, mari m fè sesi, mari m fè sela, li santi woy, dam nan enmède l ansanm avèk dosye mari, mennaj, papa pitit sa, tandike li menm li pa nan pozisyon an, li pa ka pale de papa pitit li konsa. Malgre l ap ede l. Ebyen frèzesè byeneme, dam sa ki te gen kay, zanmi sa a pral kòmanse fè maji vye bagay dèyè pwòp zanmi an. Li pral detounen l, l ap fè moun imilye l, l ap fè l pa ka peye kay li, li fè nèg ki t ap okipe l la vire do kite l, li fè nèg la pran pitit la nan men l, lage l nan lari de bra pandje tandike zanmi sa a te konn ede l tou. Jis paske dam nan ap fè lwanj dèske li gon bon papa pitit, li gon bon nèg, a chak fwa l gen pwoblèm, li rele l, ebyen nèg la gade non se rapid o presto li vide lajan sou li. Pou plis detay, ann tande dam sa ki t ap temwanye. Dejwe l! Poukisa w dejwe l? Li rive nan yon zòn. Li pouse kò l nan zòn nan. Li fè pitit li yo bèl. Pitit pa m yo pa ka bèl. L ap peye lekòl chè met pitit li yo. Mwen m ap met timoun mwen yo nan lekòl konbyen kòb m ap peye? 600 goud pou tout ane. Pitit pa l yo pral lekòl pou toutan. Pakèt lajan pou pitit li yo. Abiye pitit li yo chè. Pitit pa m yo rete sal. Kisa w fè manmzèl la menm? Woy, m dejwe l tout jan. M fè l pa ka jwenn yon nèg rete avè l. M fè mari l kite l. Li gen pou papa pitit li. Depi w al razè, wi, depi m rele papa pitit, papa pitit ap ban m lajan. M koupe èd la. M fè nèg la pran pitit la nan men l. L anvi wè pitit la, kounye a l pa ka wè pitit la. Mezanmi sa m pale konsa. Konn konn lè moun dejwe yon moun, pou moun yo pa janm anyen nan vi l. Ou bay manmzèl maladi tou? Woy, m manje vyann sou li. E pa gwosè sa non. Se yon gwo fanm li te ye menm jan avè m e li te pi gwo pase m. Toujou de peye tèt li, fè pitit li yo bèl, kay li bèl. Men yon sèl rido devan pòt lakay mwen, chak jou l chanje yon rido. Ki maladi ou bay manmzèl la? Ki maladi manmzèl la? M fè l mèg. M fè l mèg. M fè l mèg. M fè l pa ka gen lajan. M fè nèg ap mache koupe l pou granmesi. Li pa ka jwenn nèg pou ki ede l. Toujou de, wi, Jezi, bon nèg sou wout mwen. Manti. Mari m te konn achte yon ti sak diri ban mwen. Depi wè mari m touche, l achte yon ti sak diri met nan kay la. Mari l ap ede l, li gen papa pitit. Depi l pa gen lajan, l konn prete m. Depi m di m razè, o Michlèn, men kòb sa vin pran. Malèn, vin pran kòb sa vin pran. Lè timoun yo grangou, l konn ba yo. Men m regrèt sa pou li. Fanm ta dejwe. Li pouse kò l twòp sou mwen. Kòman w rele ou menm? M rele Michlèn, m rele Malèn. Bon zanmi l wi m ye. Zanmi l yo m ye, m pa ènmi l non. M M voye mari l nan al, mari m al tire l. Li kite kay li. L al peye kay Jivèna. M pa ka wè l. M mache dèyè l. M fè l echwe. Mache kay moun. Peye ti chanm. E li gen kay wi. Fè l al peye ti chanm kay nan men moun. Li rive nan yon dènye. M fin gade video sa, dlo sot nan zye m. Èske w wè koze yo? Èske w tande? Men, jounen jodi a, malgre ou fin detounen moun sa, malgre tout mal ou fin fè l epi w ap temwanye, èske lavi pa w chanje? Èske sa moun nan genyen yo vin jwenn ou? Se la a bagay la konplike, paske defwa yon moun konn touye yon moun pou sa ke l posede, men èske w ap janm posede l ou menm? Èske w ap janm genyen l? La jalousie rann lòm mechan. Defwa w konn nan yon kominote w ap fè byen ansanm avèk yon seri de moun. Byen w ap fè pou yo a, ebyen se li k pèmèt yo viv, men yo jalou akoz de konesans, akoz de entèlijans, akoz de sa w posede, yo wè fò yo ta touye w pou yo pran l. Malgre yo touye w, yo p ap janm ka genyen l, sitiyasyon lavi pa w p ap janm chanje paske nan may ou se mal sèlman w konsome, se bagay negatif sèlman w panse, kòman w pral fè avanse? Se menm jan an ou wè sa k ap pase nan politik nan peyi Dayiti, frè e sè byeneme. Nèg yo, bon m di w, yo wè Jovenel la. Jovenel Moïse, m kapab di, pandan m gen konesans, se sèl prezidan m wè ki pase, ki reflechi yon lòt fason pa rapò avèk politisyen ki la yo. Rayi chen an di dan l blanch. Paske, pandan ke m gen konesans, mwen poko janm wè yon prezidan vini, l ap pale m de kouran 24 sou 24. Mwen poko janm wè on prezidan ki debake, k ap mache nan tout vil pwovens yo, k ap chita, k ap manje ansanm avèk peyizan pou l fè yo konprann ke yo gen enpòtans nan peyi a, sa yo ap fè a, travay yo ap fè a, s on travay ki ekstraòdinè. M poko janm wè on prezidan k ap mache nan 4 kwen nan peyi a pou ap enstale ponp dlo, pou ap batay pou gen kouran, pou ap batay pou wout fèt pou konekte tout komin yo yon fason pou peyi a kapab avanse. Yon peyi pa devlope san agrikilti. E si ke peyi sa a se yon peyi kòmsi tè a pa ka fè manje, ebyen gen lòt bagay yo pral fè ki pou pèmèt yo rantre lajan yon fason pou ke yo kapab achte manje. Puiske yon peyi ebyen chak kote w pèse se petwòl eske la ka fè manje non, eske yo ka manje gaz la non, ebyen fò yo vann li li yon lòt peyi ki fè ble, ki fè pwa pou yo achte manje nan men l epi pou yo ba li gaz. Eske n konprann dosye yo? Donk, m poko janm wè yon prezidan vini epi pou l ap denonse tout sa ki t ap pase an nan leta a, vye kontra ki t ap siyen l ap koupe yo, m pa konn wè bagay konsa. M pa konn wè l frèzesè byeneme. Men ki sa k pase? Mesye yo nan peyi Dayiti, yo pa vle kòmsi jèn nan li menm li avanse. M pa konn tande yon prezidan vini, gade non, l ap pran de inisyativ pou ke peyizan kapab jwenn lajan pou l prete, pou l fè jaden. Pou jèn nan ebyen gen aksè ansanm avèk lajan pou l prete, pou l fè biznis, pou l devlope tèt li, pou l devlope kominote a, pou l avanse. M pa konn tande bagay konsa. Ebyen, imedyatman gen youn ki vini k ap fè, k ap poze aksyon sa yo nan peyi a, ebyen, se pa konnen politisyen ki la yo pa konnen l ap bon pou peyi a, men non, sa ki pase, ebyen, glwa, rekonpans lan, siksè, wi, oubyen jan m te kapab di l, gwami an se prezidan an l pral jwenn, ann batay pou n elimine l, malgre nou rete nan menm sitiyasyon an. Men, se pa rekonèt yo pa rekonèt sa l t ap fè a t ap bon. E frè e sè byeneme pou m klè ansanm ak ou, menm nan Labib, bagay yo te konplike. Nou raple nou istwa de Jozèf. Jozèf se te pitit Jakòb. Jakòb te genyen 12 pitit. Men, Jozèf se t on pitit Jakòb te tèlman renmen, Jakòb kòmanse antre nan laj, li fè yon ti rad plizyè koulè, yon fason pou l kapab distenge li pami lòt frè yo. Ebyen, frè e sè byeneme, frè yo gade nou, yo pral gon jalouzi ekstraòdinè, kè yo pral anfle kont Jozèf akoz, ebyen, de lanmou, de afeksyon, ebyen, papa a ap bay Jozèf. Men, Jozèf li menm te toujou konn ap fè ti rèv li. Gon jou, ebyen, Jozèf leve nan maten, li di mwen fon rèv, mwen wè, pandan nou te nan jaden an, n ap ranmase zèb, chak moun te gen yon pake zèb, epi mwen wè tout pa frè m yo tèt anba devan pa m nan. Frè yo di, sa w ap di konsa, sa vle di, nou pral sèvitè ou men e ou ki pral mèt nou? Yo ri Jozèf. Yon lòt jou swa ankò, misye pral retounen fè yon rèv, li wè, ebyen, li se lalin, 11 etwal ki sinifi frè yo plonje devan l epi li menm li ret ap briye. Bagay sa fè yo rayi Jozèf pi rèd toujou. Yo te deja rayi l. Ebyen, pandan frè yo sòti, frè e sè byeneme, yo al bay bèt manje. Men yo fè plizyè jou deyò. Epi papa a pral di Jozèf, pran pen, pran dlo, ebyen, pote bay frè ou yo ki al chanje bèt, ki al bay bèt yo manje. Ebyen, frè e sè byeneme, pandan Jozèf pati kite kay la, l ale kote frè yo, l al pote manje pou yo. Lè yo wè Jozèf ap vin, yo di, men revè a, n ap tou pran l la, n ap tou fin ansanm ak li. Yo kòmanse konplote kont Jozèf. Lè Jozèf rive, yo depoze lapat sou li, epi sa w tande a, yo kòmanse ap chifonnen li. Epi yo di, n ap tiye misye, n ap lage l, n ap tiye misye, epi n ap pran rad la, nou benyen l nan san. Lè n rive lakay, nou di papa m, bèt fewòs manje l. Gen youn ki di, non, ann pa fè sa, ann lage l nan pwi a pito. Yo pran Jozèf, yo lage l nan pwi a. Lè yo fin lage Joseph nan pwi a, men pwi a pa t gen dlo. Men, pandan yo rete, ebyen yo ap reflechi, yo ap moke Joseph. Epi frè e sè byeneme, te genyen Ismayelit yo k ap pase, ebyen, ki pral vann nan peyi Ejip. Epi gen youn ki di, o, o, sa w panse si nou vann misye? Nou pa bezwen touye l, n ap just vann li kòm esklav. Epi n ap pran rad la, nou touye yon bouk, nou pase l nan san bouk la, epi nou pote l bay papa. A, lòt youn gen youn nan yo ki di, bèl ide wi, n ap fè sa vre. Ebyen sa ki pase, nèg yo retire Jozèf nan pwi a, yo vann Jozèf, epi yo pran lajan yo, yo touye yon bouk, yo pase rad la nan san bouk la, yo pote l bay papa a. Lè yo rive devan Jakòb, yo di Jakòb, pitit la mouri, bèt sovaj manje l. Jakòb sot tonbe sou jenou l, li dechire rad li, malgre tout sa yo fè pou granmoun nan, li pa janm kapab konsole, paske se t on pitit li te renmen anpil anpil. Ebyen, frè e sè byeneme, Jozèf pral ateri nan peyi Ejip, e rive l rive nan peyi Ejip, kiyès ki pral achte li? Se pral Potifa. Potifa se te yon gwo gouvènè nan peyi Ejip alepòk. E Potifa ki achte Jozèf, li pral mete l responsab tout lòt sèvitè k ap travay anndan an. Sa vle di, ou wè lè Bondye vle pou yon bagay? Alelouya! Donk, malgre tout sa ènmi an te kapab fè, yo p ap ka detounen w, tande. Ebyen, sa ki pral pase, lè Jozèf rive kay Potifa, l ap pase lòd, Jozèf te bèl gason, Jozèf gen 6 pak, ha, plakèt de chokola, bèl pekto, kòman mesye konn fè zip zip, zip zip, ha, plakèt de chokola, nèg gen bèl cheve, nèg anfòm, nèg bèl gason, nèg byen kanpe. Madan Potifa pral tonbe pou Jozèf. Wouch! Madanm nan fou. Li ouvè chat la devan Jozèf. Jozèf di, mwen menm madanm, kote w ap vin foure m la? Mwen menm, bagay mwen pa kanpe pou jan de istwa sa yo. Jozèf lage pye l. Wouch, madanm nan tonbe koze ak Jozèf. Tu es le, tu es le seul que je veux. Je ne peux pas vivre sans toi. Sans toi, mon cœur est bouleversé. Patati patata. Non, Joseph, prends-moi, hein? Coupe-moi, dévore-moi, assassine-moi. Je ne peux pas résister, Jojo. Allez. Joseph dit non. Ebyen, mèt la ban mwen dwa sou tout bagay ki la, men sof ou. M pa gen dwa touche w. Fò m respekte pawòl mèt la. Madanm nan di, non monchè, ou pa bezwen enkyete w, ou mèt fè ti kòripsyon ansanm ak mwen, mari m p ap konnen. Ebyen, lè madanm nan wè tout sa l fè Jozèf, sa ki pase, Jozèf pa ka tonbe pou li, malgre tout tiz li bay Jozèf, Jozèf kanpe danbang. Ebyen, sa ki pral pase, frè e sè byeneme, l pral monte yon konplo pandan l nan chanm li, epi li rele Jozèf. Rele l rele Jozèf, epi l pral depoze lapat sou Jozèf, wè sa m di w la, ou pa vle, m ap vyole w! Epi Jozèf pral pete kouri, men l kenbe Jozèf, Jozèf kouri, l kite chemiz li nan men l. Epi madanm nan kòmanse rele anmwey, chire kò l, anmwey! Anmwey! Jozèf t ap vyole m, anmwey! Epi rapidman, chèf pral kouri, sa w tande a, ay, yo pran Jozèf, yo mare Jozèf. Mare yo mare Jozèf, ebyen, Potifa pral debake, yo pran Jozèf, yo boure l nan prizon. Boure yo boure Jozèf nan prizon, rive l rive nan prizon an, o, o, yo ba li chèf sou tout lòt prizonye yo, se li menm k ap mache sèvi. Men te gen de mesye ki te nan prizon an, ki t ap travay kay Farawon deja, nan wayòm nan. Epi, gon bon maten, pandan Jozèf pote manje pou mesye yo, epi sa ki pase? Li wè mesye yo yon ti jan tris. Mesye yo kalm. Li di mesye sa k pase? Mesye yo di a, nou fè, nou fè de rèv la, bagay la konplike. Li di mesye yo eksplike m. Ou pa janm konnen. Epi gen youn ki di, ebyen mwen fon rèv, mwen wè se mwen menm k ap keyi rezen, m ap fè ji, m ap mete nan kaliswa a, m pral sèvi l. Epi lòt la di l konsa, ebyen mwen menm mwen m fè yon rèv, Ebyen, mwen wè se nan boulanje, mwen fè yon pakèt bèl pen, mwen mete pen an nan yon panye, m ap pote l nan wayòm nan, epi zwazo soti tout kote debake nan panye pen an ki sou tèt mwen, yo manje tout pen an. Jozèf gade mesye yo, men tou de mesye yo t ap travay nan wayòm nan, gen youn se li menm ki te konn sèvi wa, e lòt la li menm se li menm ki te konn fè pen pote pou wa. Epi Jozèf pral di, apre yon ti tan, ebyen ou menm ki fè rèv ou wè w ap keyi rezen fè ji pote pou wa a, ebyen w ap repran plas ou nòmalman. Men ou menm ki wè ke w ap pote pen pou wa a epi w wè zwazo sot kote yo soti yo debake, ebyen yo manje pen an nan tèt ou, yo gen pou yo pann ou e se zwazo k ap manje ou. Ebyen frè e sè byeneme, choz di choz fèt, ebyen sa ki pase, aprè yon ti tan vre, mesye sa yo, jan Jozèf te eksplike yo rèv la, se konsa sa pral pase pou tout bon. Lè eleman an ap retounen nan wayòm nan, l di sèl bagay, lè w rive, w a sonje mwen. Apre divès tan misye fè l ap travay nan wayòm nan, epi gon maten, Farawon leve l fè yon rèv. Farawon ki fè rèv la, epi l pa sonje rèv la. Li rele tout majisyen ki nan wayòm nan pou vin eksplike l rèv la. Men malerezman, pyès nan yo pa t kapab eksplike l rèv la, frèzesè. Epi, pandan eleman ki te nan prizon, Jozèf te eksplike l rèv la, li pral tande wounouwounou an nan wayòm nan, epi l pral di wa a, mwen konnen yon nèg ki kapab, ebyen, rakonte w rèv la. Ki kapab eksplike w, gade non, tout bagay ou te wè e ba w siyifikasyon. Li di, o, o, dat sa w pa voye chèche misye. Li di, ki kote l ye? Li di l nan prizon. Epi sa w tande a, yo pral voye yon ekip sòlda al chèche Jozèf andedan prizon. Lè yo rive, yo pran swen Jozèf, fè cheve li, fè zong li, etsetera. Epi l debake devan wa a. Li di wa, ou dòmi, ou reve ou wè sèt vach bèf byen gra k ap manje. Ebyen, apre yon ti tan, ou wè sèt mèg ki vini ki anglouti sa ki gra yo. Epi, ou wè sèt epi ble byen gra. Epi apre sa, ou wè 7 epi ble byen mèg solèy boule yo. Wa di egzatèman pitit gason m se sa m te wè. Li di men wa ebyen sa ki pral pase, pral genyen 7 ane ebyen tout plant ap donnen, richès an abondans, bèt yo ap fè pitit, etsetera, ap gen anpil manje. Men, apre 7 ane, ebyen, richès manje tout kote, gade non, tout plant ap donnen, pral gen 7 ane, ebyen, sechrès, mizè, etsetera. Wa di kèt, ebyen, nan ka sa pitit gason m, kisa nou ka fè? Di a, mon wa, pandan 7 lane, ebyen pral gen manje an abondans lan, ki sa w gen pou w fè? Se konstwi de depo, pou fè rezèv, pou ranmase manje, pou ranmase manje mete la, dekwa lè 7 ane sechrès, mizè, famin nan frape, konsa n ap genyen manje, e non sèlman sa tou, n ap genyen pou n vann ansanm avèk lòt peyi. Kriz boulit mwen frè e sè byeneme, ebyen Farawon pase, ebyen Jozèf on lanmen, se pa ti lanmen piti. Epi sa w tande a, li pral kouwone Jozèf antanke gouvènè peyi Lejip. Ebyen 7 ane richès fin pase, 7 ane grangou kòmanse mete pye. Ebyen sa w tande a, nan peyi kote Jakòb te ye ansanm avèk frè l yo, Epi yo pral kòmanse debake rantre ann Ejip pou vin chèche manje paske mizè a di kote yo ye. Lè yo debake nan peyi Ejip, lè yo rantre nan vil la, ebyen, Jozèf pral kwaze ansanm ak yo. Jozèf wè se yo, frèzesè byeneme. Epi, Jozèf pase, ebyen, dirijan yo lòd pou yo byen sèvi mesye yo, pou mete lajan nan pake manje a pou voye yo ale. Lè mesye yo rive lakay yo, lè yo ap vide manje, yo wè kòb yo, yon pakèt bagay, yo sezi, yo di, qu'est-ce qui se passe? Donk papa di, bon, sa se yon mirak kanmenm. Epi yon dezyèm fwa, yo pral retounen, yo pral vin achte ankò. Ebyen sa ki pase, Jozèf pase gad yo lòd gade wè kalis mwen konn bwè a, ebyen pran l foure nan yon sak manje epi voye yo ale ansanm ak li. Ebyen, Gad yo pral fè sa vre, epi pandan mesye yo fin deplase, se gade yo gade yo yon ekip sòlda, Ejipsyen pati dèyè yo epi di mesye yo halte la! Yo pase devan yo di fòk nou fouye sak yo paske gen yon bagay ki pèdi. Lè yo rive vre, yo gade nan sak la, yo jwenn kalis la. Mesye yo di non ce n'est pas vrai, ce n'est pas moi. Non, m pa t pran bagay konsa. Ebyen, yo pran frè sa a, yo tounen ansanm ak li. E yo pase mesye yo lòd, ebyen, chèf la di, pou nou libere frè a, fòk nou vini avèk ti frè ki pi piti a. Kounye a mesye yo di non, nou pap kapab fè bagay konsa, papa m son moun ki malad e pitit li renmen, donk se paske papa nou pa kapab ki fè nou vin achte manje la. Mesye yo di, m pa konn bagay konsa, se lòd yo pase nou, nou ala grenn sa, lè n vin avè sa ki pi piti a, n ap libere l. Epi, lè yo rive, frè e sè byeneme lakay, yo ap eksplike sa ki pase a. Epi, yo di Jakòb, ebyen, Chèf la mande pou yo libere frè a sansanm avèk frè nou an ki pi piti a, pou nou ale ansanm ak li. Jakòb pete rèl, Jakòb di, Mezanmi, m pèdi Jozèf deja, kounye a m ap pou m ap vin pèdi Benjamen. Men, ebyen, frè e sè byeneme, Jakòb mare fyèl li, li di ke volonte Bondye fèt, epi l voye Benjamen. Voye l voye Benjamen, epi lè yo rive, Yo mennen Benjamen, Jozèf debake nan sal la, li di tout gad yo nou mèt fè yon ti soti, kite m anndan ansanm avèk mesye yo. Epi mesye yo pral, pandan yo ap pale konsa, Jozèf gade yo, l gade yo, epi l di, mesye, se Jozèf wi. Nèg yo sezi, nèg tranble, nèg sot tonbe, paske yo pa t janm panse yo t ap rekwaze ansanm avèk Jozèf nan lavi. Frè e sè byeneme se pou m eksplike ou sa Bondye sere pou ou lavalas pa ka pote l ale. Ou bezwen ebyen rèv ou yo, sa ou gen pou fè nan lavi ou, chache konnen anvan ou eksplike moun li. Pa eksplike nenpòt moun sa ke ou gen pou fè. Pa eksplike nenpòt moun ebyen sa w genyen pou akonpli, pwojè ke w genyen paske se pa tout moun ki ansanm avè w vrèman ki ta renmen ke w avanse malgre w ap sipòte yo. Byenvini nan Ayiti la repiblik dè koken e se sèl vòlè yo k ap rete. Medam, matmwazèl e mesye nou raple nou 14 out ki sot pase a la a te gen yon gwo tranbleman de tè ki frape gran sid. Ebyen, tranbleman de tè sa ki lakoz anpil moun mouri, anpil moun soti andikape. Men, nou raple nou apre evenman sa te gon chalè nan radyo kou sou rezo sosyal yo. Voye, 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 èd, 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 n ap voye, n ap voye nan gran sid. Men jounen jodi a, Si m poze kesyon sa, eske moun sa yo kay yo ki te kraze, ebyen 7 mwa aprè gon bagay ki di pou yo? Eske gen demach k ap fèt? Eske gen kay k ap konstwi? Kòman lavi a ye? Men gon bagay tou frè e sè byeneme, nou wè dirijan yo pa vrèman pale de li, fò m eksplike nou. Kòman w te ka konprann pou yon katastwòf natirèl pase nan yon zòn. Pwoteksyon sivil pa janm kanpe pou l di nou ki valè kochon k mouri, ki valè poul ki mouri, ki valè kabrit ki mouri, ki valè bèf ki mouri. Èske sa yo pa konte tou? Non, èske sa yo pa konte tou? Paske se sa yo ki pèmèt moun yo viv. Se ti poul yo ki pèmèt moun yo viv. Donk, lè ke yo gen ti poulaye yo, yo rasanble ze yo vann. Lè ke, ebyen, poul yo fè pitit yo vann poul, yo chanje youn, yo achte kabrit, lè yo vann kabrit yo achte bèf, ki pèmèt yo rete an vi, ki pèmèt yo pwogrese. Èske sa yo pa konte? Jounen jodi a, mwen ta renmen konnen ki sa Leta fè pou moun sa yo ki pèmèt yo jwenn an, pou pèmèt yo jwenn angrè, pou pèmèt yo jwenn, ebyen, pwa, mayi, pou pèmèt yo jwenn danre pou yo plante, pou yo rekòmanse, puiske si kay yo te kraze, donk tout plan yo te genyen, Tout pase anba dekonb. Jounen jodi a m ta renmen konnen kòman sitiyasyon lavi moun nan sid yo ye. Nou sou 7 mwa. Non, frè e sè byeneme, m ta renmen ebyen jwenn enfòmasyon. Paske lè evènman fin pase, ebyen tèl peyi di l ap bay tan, peyi a goch debake a gwo avyon, peyi a dwat debake, kote èd sa yo pase? Kòman moun yo ap viv? Èske yo arive jwenn èd sa yo vre pou tout bon? Lajan ki te pwomèt k ap vin jwenn yo ki pral pèmèt ebyen kay rekonstwi. Kòman lavi a ye nan zòn dèyè a? Antouka, m kòmanse poze kesyon e m p ap sispann poze kesyon toutotan m pa jwenn repons. Byenvini nan Ayiti, peyi espesyal. Yes! Ayiti s on ti peyi ki trè espesyal. Konbyen nan nou ki nan dyaspora a ki raple nou de moman sa a? Bal panyòl. Kounye a m wè gwoup djaz prale nan vil pwovens yo pral jwe men feeling andeyò. Feeling andeyò ebyen lè w al nan yon bal panyòl w ap danse ansanm avèk yon moun, ou konn poukisa w ap danse a? Pou de kola kouwòn ansanm avèk yon plato biskwit. Vwala. Donk, valè fwa w danse, valè won w fè, se toutotan w ap jwenn plis plato pen ak plis kola pou w al lakay ou. Bèl feeling, mezanmi. Tradisyon yo fin ale. Antouka, jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature, c'est l'appel des Antilles.